Bonswa tout ayisyen ki gade emisyon sa, mwen la ansanm avèk pastè Rousson e nou la jodi a nan sizyèm lapriyè nan mache nan lafwa nan jaden Jètsemane. Mezanmi, m vle di nou yon bagay, nan yon ti tan nap moutre nou yon bèl temwanyaj. Paske nou kapab fè lekti sou pawòl Bondye, sou plizyè mirak Senyè Jezi Kris te fè nan tan lontan. Men nan yon ti tan nap moutre yon temwanyaj sou yon gason ki te vin yon gason andikape paske li te gen yon pwoblèm ke li te bezwen mache pase pa la ak chèz woulant. Tout dòktè medsin te dyagnostike ke li jamè ta kapab mache ankò. E se kòman sa m ap di w, men Bondye te fè yon mirak sou lavi pa l. Nan yon ti tan ou ap gade temwayaj sa a, men anvan, mwen vle di w yon bagay, Bondye vivan li vle transfòme lavi w. E se sa ke li vle fè. Nan menm jan Bondye te fè nan tan lontan, li ka fè sejousi sou lavi pa w. Dakò? M ap moutre nou temwayaj sa a sou kanpay Izrayèl. E si w genyen yon ti boutèy ak lwil, kenbe nan men pa w, paske nan lafen pwogramasyon sa a, nan lafen emisyon sa a, n ap fè yon lapriyè e mwen kwè ke Bondye va ba ou yon siy sou tou sa ke li vle fè sou lavi w. Kounye a la, ann nou gade temwayaj sa a. Nou t al nan yon pak akwatik. Epi premye jwèt nou te deside jwe, se te yon gwo tobogon dlo. M te desann tobogon an, epi lè m te rive nan dlo a, m te plonje anndan l. Mwen pa t ka retounen. M te kòmanse nwaye. Nan moman sa, m te pèdi tout mouvman nan kò m. Ponpye pisin lan te wè m, li rale m sòti nan dlo a, anbilans te vini, epi la nan lopital la, yo te fè premye tès yo. Mwen pa t reyaji, yo te fè eskanè, yo te fè wè, yo te wè se yon bagay ki grav anpil, yo te fè m operasyon. Yo te mete 14 vis ak 2 plak nan fen operasyon an. Mwal epinyè mwen te sispann fonksyone, yo te rele fanmi m epi yo te di, gade, malerezman, pa gen nou kapab fè. Operasyon an te yon siksè men pwoblèm nan e se irevokab, li pral rete kouche nan kabann nan pou tout rès lavi l. E li p ap ka manje pou kont li, benyen tèt li ankò. M pa t ka mache, m p ap ka fè anyen, m p ap ka deplase tèt mwen nan jou sa, m te tejaplejik. Èske blesi a te rive akòz enpak la ak tobogon dlo a? Blesi a te akoz yon kondisyon ki te egziste deja. Yon maladi zo dejeneratif yo rele stenoz. Nenpòt mouvman toudenkou te kapab lakoz plis blesi, jan sa te rive ak tobogan dlo a. Donk, an reyalite, tobogan dlo a se te dènye gout dlo a. Men, m te panse m ta pral refè jiskaske yon jou mwen te mande doktè a, Doktè, èske mwen p ap mache ankò? Li te di m. Eskize mwen. Mesye Nelson, m ap onèt avè w. Nou pral fè tout sa ki nesesè nan reabilitasyon w pou ede w manje poukont, chita nan kabann nan, epi pou kapab vire. Mwen te toujou travay, m te toujou aktif, mwen pa t janm depann de pèsonn. Epi toudenkou, ou jwenn tèt ou nan yon kabann, yon moun te oblije ban mwen manje pou agrave sitiyasyon an, kòmsi sa pa t ase, te gen nouvèl sa, te gen yon separasyon. Yon maryaj 30 an, 30 an, nan moman ki te pi difisil nan lavi mwen, li te di m mwen te kapab ale lakay fanmi m, epi mwen m ap retounen lakay mwen. Se te yon sitiyasyon ki te trè difisil. Kijan yon moun santi nan moman sa? Moun ki pi mal nan mond lan, epi ou gade nan lavni, ou di Bondye kounya kisa ki pral rive m? Mwen te panse Bondye, mwen sèvi Bondye depi 32 zan, yon ouvriye, mwen se yon ouvriye nan legliz k ap fè travay Bondye. Mwen te kesyone Bondye, Bondye mwen, poukisa? Men, an menm tan mwen t ap kesyone, anndan kè m, m te gen yon trankilite. M te santi yon lapè. Mwen te santi Bondye k ap di, Mwen avèk ou. Pa pè. Epi, fas ak sitiyasyon sa, m te deja konnen chemen an. M te deja konnen sa mwen te dwe fè. Epi te gen yon kan pa Izrayèl, ki te kan pa Izrayèl, pitit Bondye yo, m pa bliye jouk jounen jodi a. M te di Bondye, Bondye, se kan pa Izrayèl, pitit Bondye yo, Sentespri a, Senyè a te deja ban mwen l. Kounye a, mwen vle pwomès lavi mwen yo. E la, mwen te mande Bondye, èske w ap di ke w ap pwomès, w ap kite youn nan pitit ou yo pase rès lavi l nan yon kabann ap, ke moun ap ba l manje? Ki kalite timoun sa ye? Mwen t al sou lotèl, mwen t al nan lafwa, mwen pa t ka al legliz, donk mwen te fè lotèl mwen la nan kabann lopital mwen an. Men, nenpòt moun ki te avè m la t ap di, pou lanmou Bondye mete inivè la pou m ka patisipe nan reyinyon tanp lan. Men, mwen te la ap patisipe nan reyinyon an, abiye ak rad sak, e pou tanp Salomon an, atravè inivè. Mwen sonje mwen te pran tout bagay epi mwen te mete yo sou lotèl la, paske mwen te konnen pa t gen okenn lòt fason. Medikaman pa t ka fè anyen. Men mwen te gen sètitid anndan mwen yon bagay. Mwen te al sou lotèl. Donk, mwen te konnen kisa Bondye ta pral fè. Sa l ta pral fè, mwen pa t konnen. Apre lotèl la, èske w te fè tès yo deja? Wi, mwen te refè sa. Kisa rezilta tès la te ye? Menm bagay la. Egzamen pa t chanje. San revèsman, li te irevokab. Mwen kontan paske omwen jodi a ou ka chita. Ou pa t ka chita anvan. An reyalite, tetraplejik la kanpe. Mwen pa konn poukisa chèz sa la. Paske pou glwa Bondye, mwen gen tout mouvman kò mwen. Kontrèman ak sa medikaman li te di. Egzamen yo lè sa a? Li rete menm jan. Egzamen yo jodi a rete menm jan. Ki gen ladan yo yon resan, youn nan egzamen ke mwen te fè dènyèman. Li rete menm jan. Li rete menm jan. On andikap total pèmanan. Se rapò a. Pati ki anlè a menm di mwen depann de lòt moun pou aktivite lavi chak jou. Lè doktè a te ban m rapò sa, li te di mwen, mwen pa konprann. Mwen pa ka konprann kijan w ap mache. Egzamen montre ke mwal epinyè a domaje. Men kijan gerizon w te ye? Ki premye siy la? Pitit fi mwen an te avè m nan lopital la, epi mwen pa t ka louvri men m, mwen pa t ka deplase anyen. M te kontinye ap eseye louvri men m, epi yon bèl jou, m te resi deplase ti dwèt mwen. Ti dwèt mwen te deplase. E la, mwen te gen sètitid yon pla men yon nonm nan syèl la, e lè a li t ap priye. Apre sa, m te kòmanse leve, e mwen te kenbe kabann nan, m t ap fè yon fizyoterapi, mwen te kanpe, mwen te tande lè ekip medikal la t ap pase, mwen te tande doktè plizoumwen. Epi yo te di, sa se pi bon pasyan ke nou gen la. Se te pawòl sa yo. Se te pawòl sa yo te di. Yo te fè reyinyon, anpil reyinyon, pou yo konprann ki sa k te pase ansanm avèk mwen. Mwen te sòti lopital la tou dwat sou lotèl la. Sentespri a ki kenbe m kanpe. M pa bezwen di moun Jezi te geri paralitik la. Non. M montre rapò a e mwen di mwen se paralitik ke Jezi te geri a. Nou te mande doktè a ki pa t konnen ka w la pou li revize egzamen yo. Ann wè sa li ap di. Pèsonèlman, Moria Junior, mwen pa konnen li, men lè m gade rezilta egzamen an, li gen yon gwo ekspansyon optik sèvikal, yon kondisyon grav ki fè pasyan an rete nan yon kabann oswa nan yon chèz woulant pou tout rès vi li. Èske yon moun nan kondisyon sa li ka mache ankò? Non. E si mwen ta di w ke moun sa li mache ankò? Yon mirak. Pa gen okenn lòt esplikasyon? Non. Se reyaksyon doktè sa yo yo te genyen. E piske Bondye pa fè mirak pa mwatye chemen, jodi a, pou glwa Bondye, nan dènye kan pa Izrayèl la, m te fè kan pa Izrayèl la nan terapi lanmou. Mwen te ekri istwa mwen. Mwen te bay Bondye kaye ak plim nan sou lotèl la pou ekri nouvo istwa a, epi Bondye, li te ekri l. M te kòmanse sòti ansanm, mwen te fiyanse. Nou se ouvriye nan menm legliz la. Nou te mach, nou te fè mach lanmou ansanm pou premye fwa. Nou te fè mach sa ansanm. Bondye bèl anpil. Pou yon moun ki te pèdi tout bagay, jodi a, Bondye li beni nou. Men tout egzamen, nenpòt moun ki vle, yo ka kontakte m. Mwen disponib pou m pwouve ke Bondye vrèman fè mirak epi li fè mirak pou konplè. Mezanmi, Bondye nou an se gran anpil wi, oubyen non? Ou te fenk gade temwayaj sa a, ou kapab reyalize ke nan lavi gason sa a, Bondye non sèlman te geri kò pa l, men Bondye te geri nanm li. Yon bagay enteresan nan jaden Jètsemane, li ekri konsa nan levanjil Matye chapit 26, e apati vèsè 38, li ekri konsa, Jezi di yo, Mwen gen lapenn anpil. Mwen santi se mouri m ap mouri. Jezi te di konsa paske, apre evènman sa a, Jezi te pèdi Bondye Papa ak Sentespri, egzatèman pou li vin pran sou do l tout chatiman ki ta pou nou. Èske w konprann sa m ap di w? Lapenn, yon moun santi lapenn nan nanm li. Se nan nanm nou ki nou genyen tout sansasyon, tout santiman, tout anvi, kit santiman ki bon, kit santiman ki pa bon, kit emosyon ki kòrèk, kit emosyon ki pa kòrèk. Se nan nanm nou ki nou santi tout bagay sa yo. E se nanm sa a ki Bondye vle sove. Senyè Jezi Kris, mezanmi, li te ba nou, li te, nan lespri Jezi, li te pito chwazi soumèt tèt li nan men Bondye pou li vin ranplase nou sou kwa, sou bwa Kalvè. I nan jaden, nan jaden Jètsemane, Jezi te ban nou nanm li. I sou kwa, sou bwa Kalvè, yo te pandiye kò pa l, sètadi lespri, nanm ak kò a. I fòk nou delivre tèt nou nèt nan men Bondye, nan menm jan, Pastè Wilson, gen anpil moun, gen anpil moun ki yo genyen yon lapenn nan nanm yo. Egzakteman, paske yo potko pèmèt Bondye konble nanm yo. Egzakteman. Paske gen moun ki di konsa, mwen tris, nanm mwen, m pa konn kisa m dwe fè. M ap imajine, si yon moun ou pran yon desizyon vrèman, si w ap sèvi Bondye, paske ou bezwen delivre lavi w. Paske si w wè nanm ou, ou pèdi, si w pèdi nanm ou, ou pèdi tout valè ou te genyen. Egzakteman, m t ap panse sou gason sa a. Gason sa a ki te rive, men atè doktè yo pa tande. Kòman gason sa a fè soti nan sitiyasyon sa a? Se li yo menm yo di konsa, sa se yon mirak, se mirak Bondye menm. Se Bondye ki kapab fè mirak sa. Se pa Bondye. Yo poko janm wè yon mirak konsa. Paske gen moun ki kwè nan Bondye. Gen moun ki konn se sèl nan pawòl nan bouch. Se pa pawòl nan bouch, mezanmi. Se lè w kwè a konfyans ou. Paske si w kwè vrèman vre, ou menm ou kap di konsa, men m ap soufri. Men nanm mwen, m pa konn, men nanm mwen dezespere. Paske ou menm ki bezwen chache pou sove nanm ou. Si w pa bezwen moun pou sove pou ou, e ou menm ki pou pran desizyon, ou bezwen delivre. Paske atravè desizyon, atravè sa ou ap aprann nan pawòl Bondye, paske kanpay Izayèl, nou gen kanpay Izayèl pou ou menm. Pou ou menm ki vle sove nanm ou, pou ou menm ki tris, ou te nan dènyè de sitiyasyon, pa gen moun ki vire je gade w. Men Bondye, notèl Bondye kapab vire je gade w. Paske notèl Bondye pa la pou imilye, li pa la pou kritike, li la pou chanje lavi moun ki pèdi. Moun ki nan dènyè sitiyasyon, se poutèt sa, fè sa ou gen bezwen fè, w a wè kòman lavi w va kòmanse transfòme atravè konfyans ou, atravè yon desizyon ou va pran. Lè sa a, ou pral di, A, m pèdi anpil tan, m resi jwenn kote m t ap, sa m t ap espere a. E sa a se yon opòtinite pou ou. Poukisa? Paske nan Legliz Inivèsal, nou pa nan patipri, nou pa fè prejijman kont pèsonn. Nou menm ki vodouyizan, nou menm katolik, nou menm ki rele tèt nou kòm kretyen. Poukisa? Paske Jezi, lè Senyè Jezi Kris te vini nan mond sa a, tout moun ki t ap vini jiska Jezi, Jezi t ap fè yo gras. Jezi t ap pataje ba yo pawòl li. Men Jezi t ap fè yo gras. Jezi pa t prejije pèsonn. Èske w konprann sa m ap di w? I lotèl, li pa fè prejijman kont pèsonn. Okontrè de sa, lotèl transfòme lavi tout moun ki vini pou vide tèt yo nèt nan men Bondye. E w ap aprann kijan ou kapab delivre tèt ou nèt nan men Bondye. Gen anpil moun ki yo te deja di ke yo te deja delivre tèt yo nèt nan men Bondye, men lavi yo kontinye nan menm jan. Poukisa? Paske yo potko aprann kisa ki vrèman vle di yon moun delivre tèt li nèt nan men Bondye. Men ou kapab aprann konsa. Jodi a se jedi, nou te deja fè tout sèvis, men demen se vandredi. Yo kapab patisipe ansanm avèk nou. Gen 3 sèvis pa jou. Nou la nan Brezil, nan São Paulo. Mwen brezilyen, pastè Wilson li se ayisyen. Ki kote ou soti nan peyi Dayiti? Sodo. Sodo. I li ayisyen, mwen brezilyen, men nou anonse bon nouvèl an kreyòl. Nou gen premye sèvis 8 è di maten, dezyèm sèvis a 3 è apremidi, i sèvis prensipal 7 è edmi nan aswè. Se egzatèman sèvis ki nan kote n ap fè lapriyè fò pou pote libète nan non de Jezi sou lavi tout moun. Tout moun ki ou menm tonbe viktim travay maji, ou menm tonbe viktim travay vodou, ou menm ki lavi w toujou fè bak, ou se yon kalite moun ki tank ou eseye pran yon divlòpman sou lavi w, se tank lavi w fè bak. Se ou menm ki lòt moun te lanse travay maji dèyè w. Ou mache pasi pala anba lespri pèsekisyon, anba menas dyab rasyal ki te deja menase manm fanmi w yo. Men Bondye vivan kapab transfòme lavi w nèt, mezanmi. Pa gen yon fòs, yon pouvwa ki pi fò pase pouvwa Bondye a. E li vle manifeste pouvwa li sou lavi w. Lè sa a, si w vle patisipe ansanm avèk nou, santi alèz. Nou la nan lari Conselheiro Furtado, nimewo 1132 nan katye Liberdade, nan dezyèm etaj. Nan katye Liberdade, nan São Paulo, nan Brezil, bay tout moun ayisyen, pou tout moun ayisyen. Konprann? Kounye a la, n ap fè lapriyè, ou kapab kenbe ti lwil ou genyen nan men pa w, ou kapab fè onksyon sou tèt ou nan moman sa a. E answit, n ap lapriyè. Fèmen je w la, an nou lapriyè devan prezans Bondye vivan. Bondye mwen, nan non de Jezi nou lapriyè nan moman sa a. Nou kwè, Bondye mwen, pa gen pwoblèm ki kote moun sa yo ye, si yo nan peyi Dayiti, si yo gade yon emisyon sa, depi nan peyi Dayiti, oswa nan Ozetazini, nan Meksik, nan nenpòt lòt peyi, nan Sendomeng, oswa nan Brezil menm, nan kèlkeswa kote yo ye, Bondye mwen, ou se Bondye Toupisan. E nan moman sa a, se pou ou ba yo yon siy. Moun ki chak jou akonpanye nou, Bondye mwen, nan emisyon sa a, se pou moun sa yo vin genyen yon siy sou pouvwa ou. Paske yon siy ke ou pral ba yo, se yon mirak, se yon rezilta nan nenpòt domèn sou lavi yo. Men, Transfòmasyon sèlman rive lè yo rezoud pwoblèm nanm yo. Paske pwoblèm yon moun genyen nan nanm li, sèlman lè yo vin delivre tèt yo nèt nan men pa w, Bondye mwen, yo kapab rezoud pi gwo pwoblèm yo genyen ki se pwoblèm nan nanm yo. Men se pou w vin ba yo yon siy, omwen yon siy sou pouvwa w, Bondye mwen. Pou moun sa yo vini nan kay ou i aprann kijan yo kapab resevwa yon lavi transfòme totalman. M deklare konsa, Bondye mwen, i mwen beni chak moun sa yo ki kwè. M detèmine konsa nan non Papa, nan non Pitit ak Sentespri. Amèn e gras a Dye. Amèn. Se sa. Ou kapab patisipe ansanm avèk mwen. I pa janm bliye, si ou rezoud pwoblèm nanm ou ki se pi gwo pwoblèm ou genyen, tout lòt pwoblèm w ap genyen sajès pou w rezoud otomatikman. Men si ou pa rezoud pwoblèm ki pi gwo pwoblèm ou genyen, ki se pwoblèm nan nanm ou, li pa itil anyen ou vin rezoud nenpòt lòt pwoblèm ou genyen nan lòt domèn sou lavi. Konprann? Reflechi sou sa, i santi alèz pou patisipe ansanm avèk nou. Se pou Bondye beni nou tout. I demen nan vandredi, 10 è 30 minit, n ap la ankò nan menm rezo sosyal sa. Se pou Bondye beni nou. A la pwochèn. Youn nan pi gwo doulè nan nanm lan ka santi, se doulè trayizon an. Yon vyolasyon konfyans, yon bagay ou pa t janm espere, yon gwo mank respè ak yon blesi ki difisil pou simonte. Jezi te santi doulè sa tou nan Jetsemani. Nou la a nan jaden Jetsemani, imajine Senyè Jezi a toujou ap pale ak disip yo lè li leve tèt li e li wè Jida ak yon foul moun. Epi apre sa, Jida k ap mache nan direksyon Senyè Jezi, rive e li bo Senyè Jezi. Bonswa, Mèt. Trayizon te fèt atravè yon bo. Imedyatman, Pyè te eseye defann Senyè Jezi lè li koupe zòrèy sòlda. Pyè te vle revanje. Pyè te vle aji sou kò li akoz revòlt, akoz kòlè, akoz menm santiman trayizon an. Pyè te vle remèt favè a, li te fè lòt moun mal. Senyè Jezi bese, li pran zòrèy sòlda a, li remete l, li retabli l, li geri blesi sòlda a. Senyè Jezi te ansenye nou nan moman sa pou nou gade devan, pou nou pa rete poutèt pwoblèm nan, ke li p ap rete, ke li p ap retire nan objektif mwen. Jetsemani se yon kote Senyè Jezi te ansenye tout moun ki te trayi yo kijan pou yo gade devan. Gade Jezi, avan pou fè volonte Papa. Epi apre sa, Bondye ap onore lavi tout moun ki kwè epi ki viv lafwa Senyè Jezi te viv avèk yon trayizon isit la nan Jetsemani.